Wè, paske pou mwen, pasyan fè se, mwen menm pasyan fè se yon kòb pèdi l te ye, ou konprann? Ok. Konbyen kòb, konbyen kòb antou? Konbyen kòb antou ou te depanse avèk kouzen w lan pou te fè chotye ba moun nan? Ah, antou la, paske anfèt, e balans la m poko, m pa ka ba ou l, paske ou konnen, anpil bagay rete an sekrè, ou konprann? Nan moman tan, nou te fè yon pwogram, men lè nou vini, kòm nou wè Ti Mamoun gen bokou moun k ap swiv li, ou konprann? Nou di nou gen tout moun, sa vle di pral gen moun a Pari, n ap fè yon pwogram ansanm avè l pou nou wè. Si l ka mennen moun lè nou rive, menm DJ Bouke, DJ Bouke wont, li di, c'est quoi ça? Menm lè w ap di w gen pèp dèyè w kote moun yo, sal la vid, sal la gen kote pou fè pou kouri. Aprè Krèk Mabòz ap moute sou moun. Krèk Mabòz franchman mari Ti Mamoun nan se pa moun pou Ti Mamoun mache avè l dèyè l. Nèg sa pa gen prensip li pa konn kòman pou l pale a moun. E m pa konn kòman m te leve mwen menm kòm m pa konn moun ou konprann. Li pa konn kòman pou l pale ansanm avèk moun. Mezanmi se lawont lè w deplase yon moun ou depanse lajan ou konprann. Li pa ka mennen moun, sa fè nou pran yon kout wont devan tout moun paske lè moun nan di w konsa l gen moun dèyè l. Lè w wè ou pa ka rantre lajan w depanse, menm nan bwason ou pa ka fè kòb, menm kat la rive pa vann. Ou konprann? Konbyen kat ki te vann? 13 kat? 13 kat ki te vann pou Ti Mamoun? Pou Ti Mamoun, kòm fanatik, kòm Ti Mamoun di li gen moun dèyè l, mwen menm ou di 13, menm 10, 10 kat ki vann pou Ti Mamoun kòm fanatik. Aprè sa, tout fanatik ou te wè a, se fanatik on chantè, on rap t ap chante, li te fè deplasman ak tout fanmi l. Se VIP, VIP moun sa yo te ye, paske ou te bezwen. Wi, VIP li ye. VIP se lòt, e lòt 2 chantè yo te mennen moun yo. Aprè sa, Ti Mamoun pa menm mennen 10 moun dèyè l. Se lawonte. Se lawonte. E kounye a, èske Ti Mamoun nan otèl la la? Nan otèl la? Èske Ti Mamoun nan otèl la? Èske ou kontinye ap peye otèl pou Ti Mamoun? Non, nou pa, nou deside pou nou pa peye l, men menm rele m pa rele l maten an la pou m byen di w. Ou pa rele l maten an la, èske, ok, e sa vle di ke otèl la, l ap dòmi nan otèl la, l ap pati lendi, e sou frè l l ap rete, l ap rete nan otèl la? Sa, nou pa konnen, paske nou poko fin pale de sa. Lè m fin m ap retounen rele bak kòm nan travay la, se yon Lè m fin m ap retounen. Ok, anben w ap, ok, ok, pafè, pafè, mezanmi, sa se dam a Paris a, mezanmi, oh, poz pa pwoblèm. Anben ok, n ap di w mèsi. Mèsi. Ya. Kou l nan machin li epi ke l ap rele pou nou esplike konbyen kòb ke li pèdi pou Ti Mamoun. Biyè davyon Ti Mamoun avèk Krak Mabòz vini 1700 ewo. Ok. Biyè Ti Mamoun avèk Krak Mabòz, otèl enkli, sa vini prèske nan 2600 ewo. Ok, 2600 ewo. San konte ke yo bay Ti Mamoun manje, sal la, yo lwe sal la, se 1000 ewo. Ekipman ke yo lwe, ekipman an se apeprè ke avèk ekleraj, se prèske ke 1700 ewo. Ok. Konbyen biyè ki vann pou Ti Mamoun? Medam e mesye, si m di nou konbyen biyè ki vann pou Ti Mamoun? 13 biyè ki vann pou Ti Mamoun. 13 biyè ki vann pou Ti Mamoun. 13 biyè. Sal la pran 250 pèsòn, selon lalwa. Aprè, ou kapab antre jiska 300 pèsòn, 300, 325 pèsòn nan sal la. Ti Mamoun te fè live, li te di ke tout biyè vandi. Ti Mamoun te di tout biyè vandi, se jis 13 biyè senpleman ki vann pou Ti Mamoun. Krak Mabòz manke pran baton. Paske Krak Mabòz menm al pale avèk yon patnè ki t ap filme, li di patnè a li pa gen dwa filme. Li pa gen dwa filme, sal la poko gen moun. Oh, mezanmi men envite a. Men envite a mezanmi. E èske kounya ke ou prè ke pou pale? Alo? Alo? Èske. Alo? Ya. Atan, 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 paske la m ap fè yon fason m pale avè w, men mari m nan vin chache m talè. Nan telefòn ou ye la? Talè m ap rele w, talè. Talè, talè. Ah ben ok. Talè, talè m ap rele w. Ok. Nèg la mezanmi, nèg. Ou konnen fò mis, envite a sot rele la, mezanmi. Tande gason ayisyen an. Ou rete nan telefòn, ou rete nan telefòn, ou gen timoun nan bra w. Mezanmi, envite a pral vini la, mezanmi. Ou tande ke mari, mari la. Gason ayisyen! Mezanmi, manmzèl ap vin pale. Hey! Pwoblèm, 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 pwoblèm. Pwoblèm, mezanmi. Ti Mamoun fè moun a Pari pèdi yon pakèt kòb. Ti Mamoun fè moun a Pari pèdi yon pakèt kòb. 13 biyè. 13 biyè ki vann pou Ti Mamoun. 13 biyè ki vann pou Ti Mamoun. Ti Mamoun pèfòme e menm kantite moun yo ki genyen. Pa t gen anyen a Pari non. Pa t gen fèt a Pari non yè swa. Pa t gen okenn evènman a Pari non. Se sèl fèt sa ki te genyen an tanm de yon anivèsè. Yon sware DJ. Gade yè mwen menm mwen te nan yon anivèsè ok. Anivèsè a te gen apeprè ke 150 pèsòn. Malgre tanpèt de nèj la wi. 150 pèsòn. Ki fè ke m pa t fè videyo e moun yo ki te di m non se bagay prive, pa t fè videyo, pa filme. Krak Mabòz mande sekirite yo pou l siveye tout moun ki t ap filme anndan. S on wonte. On moun premye fwa w al a Pari, ou pa met dife a Pari. W al a Pari. Ban m bloke yon ravèt t ap vin joure la. Al kreye yon fo paj. Manman w ki bèbè kreyòl la. Mezanmi, a Pari, on moun al a Pari premye fwa ou pa met dife a Pari. Si se pa t zanmi DJ a ki te vini, vin sipòte DJ a, ki peye nan pòt, pa t gen moun ki te vin pou Ti Mamoun. 13 biyè senpleman ki vann. Epi chak chantè ki t ap pèfòme, yo menm yo te envite 3, 4 moun. Ou konnen lè chantè ap fè, fò ba yo VIP. An men e moun VIP sa yo ki te anndan. Ki te anndan. Afriken an, mèt plas la, joure DJ Bouke, paske dat le 7 la te sipoze gon gwo evenman afriken, lè gen evenman afriken sa, omaj a DJ Arafat, anndan t ap plen a krake. DJ Bouke ba l 1000 dola pou sal la. Ok, 1000 dola pou sal la, e DJ Bouke ki vini avèk son, paske sal la pa t gen son. Kounya, misye vann apreprè ke 250 dola nan bar la. Te gen yon 1000 dola yo te bay kòm si yo fè plis ke 2000 dola, y ap ranbouse yo 1000 dola. Yo pèdi 1000, yo pèdi 1000 dola sa. Gon pakèt kòb ki pèdi. Gon pakèt kòb ki pèdi e nan evenman sa. Fristrasyon. Ti fanm nan menm menm ou wè ki te rele a la, mari l ap bay, ou tande mari l ap pale, li di l ap rele aprè a. Li menm menm li te envesti kòb li tou. Li menm, li pa nan kan. Li jis ke fè Florence paske li wè ke se yon moun k ap evolye sou Facebook ki gen anpil moun. Ok. Li fè Ti Mamoun antre, lajan pèdi. Kounya menm menm yo pran suite hotel pou Ti Mamoun avèk Krak Mabòz. Kounya la, yo peye 2 jou, kounya Krak Mabòz te sipoze pati avèk fanm li an lundi, kounya menm yo di non, si y ap rete se sou kòb yo y ap rete. Ti Mamoun pa byenveni a Paris. Premye fwa w mete pye a Paris epi tou ke yon yo ba w bèl akèy m dakò epi ke sa moun yo te panse de ou menm nan se pa sa. Se pa sa. Se pa sa ke yo te panse de Ti Mamoun. Wè Blondedy, Blondedy te anonse 14 mas a Paris, biyè yo ap vann konkou pate cho. Malerezman Blondedy pap ka al a Paris, li gen nan festival Orlando a pou l al jwe avèk de seri de gwo atis entènasyonal. A Paris a, on lòt dat. Pwomotè a di ke Si Blondedy pa vini le 14, Blondedy ka vini le 29. Le 29. Blondedy anonse le 12 avril, Matinik, tout biyè prèske fin vann. Blondedy genyen ke pou l al jwe Bèsi. M pa t sipoze pale de sa non. Nou konnen Bèsi se afè bagay kòmsi ke prèske 30 000 moun. Gwo festival, ap genyen Vayb, ap genyen Klass, ap gen Roody Roodboy, ap genyen Kenny.